Ok. E m ap di yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki ap gade live sa. N ap remake ke m retounen live ankò, paske nou gen yon dosye ki ekstrèmeman konplike, paske se yon dosye nèg yo te politize l. E li pa t sipoze konplike konsa. Yon sitwayen yo repwoche ki fè yon zak, nou te sipoze ka pran sitwayen an, nou remèt li pezibleman bay lapolis epi pou lajistis te fè travay li. Jounen jodi an, sa ki rive? E n ap remake sitwayen an, men ni Obed Kiki Joseph. Gad figi l byen, pa gen moun ki ba l kou, pa gen moun ki fè Obed anyen. Sèlman, nou retrase Obed nan zòn nan la e ke nou pran Obed, pou moun ki gentan ap voye moute, nou pa pran Obed nan Dèlma 6. Nou retrase Obed egzakteman nan ri Sen Maten, kote ke Obed te vin kache, paske Obed gen fanmi l nan ri Sen Maten. Nou retrase Obed e ke nou jwenn Obed la, e ke responsab k ap dirije zòn nan, e ke misye pran Obed, epi jounen jodi an, ban mwen non, ban mwen non. Misye pran Obed, e ke jounen jodi an, n ap remèt Obed li. Men ki sa k vin gen la kòm pwoblèm? Pandan ke nou pran Obed, pandan ke nou pran Obed, e nou konnen ke sa misye fè a, krim odye sa, krim sal sa. Dayè, gon ekip nèg ki tou pwofite de krim sa pou yo fè kapital politik yo. Jodi a, peyi a pa ka fonksyone konsa. Mwen menm, si m te bay misye fè yon zak pou mwen, men li nan men m la, m t ap tou kenbe Obed. Jodi a, si e mwen ki te ba l fè yon zak pou mwen, m t ap kenbe l, m pa kwè m t ap al remèt li bay lapolis, bay lajistis. Mwen, mwen an pè avèk konsyans mwen pou m pran misye, paske m gen yon pitit fi. Tout nèg ki nan Jenèf an fanmi Alye gen pitit fi. E sa k fè gen nèg k ap di e ke nou pa t dwe fè videyo, nou pa t dwe fè foto misye lage sou Facebook. Nou bezwen remèt misye bay lapolis, men n ap asire nou ke lemond antye wè nou remèt li bay lapolis. Pou okenn moun pa tiye l, pou yo pa asasinen l epi pou yo di e nou menm ki touye l. Se poutèt sa ou wè nou pèsiste, nou ap fè videyo sa, n ap mande lemond antye fè videyo sa mache pou nou. Nou bezwen remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis. Men nou pa pral depoze l bay lapolis konsa e ke pou yo ka touye l epi pou yo di se Jenèf an fanmi Alye ki fè tiye l paske nou te gon e nou ki te voye l fè zak. M ap toujou repete l ankò. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye manyen youn manyen tout. Nou met estrikti sa a kanpe an plas pou nou goumen anndan geto yo pou jamè pli jamè pou nèg pa vin fè move zak, zak odye, krim sal sa yo pou nèg pa fè yo anndan zòn nou. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye, nou ap goumen pou peyi a stab e ke pou lòt moun ka vin envesti. Kòm gen on gwoup moun ki pa vle lòt moun sot lòt kote vin envesti, espesyalman dyaspora yo, yo kreye on klima de pè nan peyi a. Yo mete on klima ensekirite nan peyi an pou ki fè moun pè pou yo pa vin envesti. Ankò on fwa, ouvè je w zanmi m, pou lemond antye wè w, men misye Obed Kiki Joseph, nou bezwen remèt li bay lapolis, men nou p ap remèt li konsa. Kòmsi pou n bay li a de, epi pou yon nèg pran l pou l al touye, pou yo di e nou menm ki tiye l. Imajine w nou pran l nou remèt nou la de, epi nou touye l, epi nou di konsa nou te bat li, nou te maltrete l, e lè l rive nan men nou, li mouri. Nou pa ba l yon kou, leve mayo, men l leve mayo l, ou wè, ou mèt gade, men ni. Nou leve mayo l, men nou pa ba l yon kou. Men ni, ou wè, li pa gen mak kou sou li. Li pa gen okenn mak kou sou li. Men ni, n ap remèt li konsa pou l al devan lajistis. Jodi a li lè li tan. E ke pou n sispann sal imaj moun. Nou bezwen kounye a pou m remèt li. Epi nou tiye l, lè nou di konsa Babekyou, Babekyou fin fè misye fè zak, epi Babekyou fè touye l. Nèg G9 yo te fè l fè zak, nèg G9 yo fè touye l. Si se nou ki te fè l fè zak, e pou l al devan lapolis, se pou l al devan dcpj, pou l temwanye. Èske gen youn nan nou ki te janm gen relasyon a misye? Mwen menm mwen konn misye aswè a. M wè foto misye sou rezo sosyo, m konn misye aswè a. Zanmi, konfime idantite w pou nou. Bon, salut la société, mwen se Joseph Obed. Fò ti pale pi fò, fò ti pale pi fò. Joseph Obed Kiki, se konsa m rele. Ok. E, ou ka di nou kibò yo pran w la? Bon, pandan m kouche lakay mwen, pandan n ap planifye, mwen avèk paran m n ap planifye kòman ke pou n al dcpj, epi vwala ke. Nan ki zòn, nan ki zòn? Responsab zòn nan. Bon, lakay ou nan ki zòn? Nan zòn nan la, nan ri nou ye la. Ri Sen Maten? Egzakteman. Ok. Epi pandan ke n ap planifye pou n al dcpj, epi tou responsab zòn nan vini, li vin pran m epi li mennen m la. Ok. E pou jiskaprezan ou pa pran kou? Non, yo pa ban m kou. Yo pa maltrete w? Ok, yo just kenbe w. E kòm dènyèman m te tande w t ap pale nan yon radyo sè, ou te di ke ou pa konnen demwazèl la. Egzakteman. E kòman ou ka esplike ke yon moun ou pa konnen, yo pirate, ou di yo pirate kont ou? Wi, sa te fèt vrèman. Ok. Yo pirate kont ou, men se gen foto w sou kont lan. Se avèk foto w ke moun nan te pale ansanm avè l. Men, ou menm antanke yon moun ki byen pòtan, ki gen konprann, èske ou panse ke lè l te fè yon kontak avèk moun nan, moun nan pa t wè vizaj li e wè vizaj ou sou kont Facebook lan? E kòman fè lè l kwaze ansanm ak moun nan, li wè pa menm vizaj la? E kisa k ka esplike ke l te gen prè de 2 randevou avè w, kòm sa y ap di nan radyo? Kòman ou ka esplike sa? Ok, silvouplè, ou ka reponn kesyon pou mwen? Ok. Ou di ke ou pa t janm kwaze avèk demwazèl la, pou listwa e pou laverite. Ou te di l nan yon emisyon. Pa kont, demwazèl la di, paran demwazèl la di ke l te gen prè de 2 randevou avè w nan samdi ke l te al lakay ou, ke ou te voye l ale sou. Kòman w t ap, èske konkou ou ka esplike nou sa? Ke foto w sou yon kont Facebook, ou di ke yo pirate, e demwazèl la li wè foto an, men pa kont lè l fè yon kontak moun nan, men l wè e pa ou. Kòman w ka esplike sa ke l retounen ankò kot moun nan? Ou di ke e pa ou a. Ok. Premyèman, sa m ap soulinye nan sa w di m nan, se mansonj ki deklare nan sa ou di m nan. Lè w di m konsa ke. Li te gen yon premye randevou avè w la? Li te gen randevou avè m, nou wè fas a fas, li vin lakay mwen. Ban m mete yon mo. Pou listwa e pou laverite, ke misye, pou misye al reponn kesyon l yo devan dcpj. Ok? Fòk misye al reponn kesyon sa yo egzakteman devan dcpj. E nou menm men sa nou gen bezwen jodi an, ki fè nou byen kontan ke laprès vin la aswè a. Nou menm nou bezwen remèt misye pou nou asire nou ke misye antre anndan komisarya. Nou bezwen asire nou ke misye rive anndan dcpj. E ke pou yo pa di nou te bat li ankò, mwen m pèsiste sou sa. Men vizaj misye, ok, men kò misye, nou pa frape l, nou pa anyen. Pou moun k ap fè manti, ki ap di se nèg Jenèf, pou moun k ap fè manti, ki ap di se Barbecue ki te voye misye fè zak la, kounye a Barbecue kenbe l, Barbecue, m p ap fè dilatwa a misye. Men m pa yon egare tou, m p ap remèt li epi pou nou tiye l anndan epi pou nou vin di e ke nou menm. Paske otomatikman m remèt li la, nou touye l, E ke nou pral di konsa e ke se Barbecue ki fè touye l. Jounen jodi a se goumen pa nou an sa. Ok? E m byen. Bon, lè w rive dcpj, ou pral di èske w gen yon bagay pou wè avè m, avèk èske w pa gen yon bagay pou wè avè m. Ok? Nou pa gen rapò, nou pa gen rapò ditou. Talè ta pa fè son bagay, ou ka fini pou nou? Wi, e mansonj ki gen nan sa ou adrese a, sa vle di ke pa gen yon rankont ki fèt ant mwen avèk demwazèl la. Pa gen bagay konsa. Sa vle di ke m panse ke sè a li menm, lè m rive dcpj, nou pral wè ant mwen avèk sè a kiyès ki bay manti. Paske sè a di konsa ke li vin lakay mwen, mwen vin lakay li. Lè sa nou pral fas a fas, kounye a pèp la pral wè ant mwen avèk moun yo kiyès k ap bay manti. Ok. E ou menm, bon, kòm ou deja la, ou gen destinasyon la pou al devan lajistis, pou al reponn kesyon, e si w te gen yon mesaj ou t ap voye pou chak grenn moun k ap gade w la, chak grenn fanmi avèk zanmi, ki sa l t ap ye? Bon, e sa ke m ta kapab di yo, se ke verite a, se pa l anndan dcpj. Gade kamera a. Pa l anndan dcpj, men tout moun ki konnen kiyès Obed Kiki Joseph ye, yo mèt rete solidè. Tout moun nan lise kote m fè klas mwen, kote m aprann bakolodè. Paske se pwofesyonèl mwen ye, m pa yon move tip. Tout moun nan zòn nan la, tout moun konnen m. Men sa k fè, alaminit ke yo pran m yo vin la avè m, tout moun tonbe kriye. Paske yo konn kiyès mwen ye, ki frekantasyon m fè. Tout moun mèt rete pozitif, epi tou, Bondye ap mete n deyò. A vle di la, ou vle di ke ou pa gen rapò ak demwazèl la menm menm. Tout sa y ap di sou ou yo, se archi faux. Exactement. Ok. E ankò yon fwa, ankò yon fwa m ap reyitere e mesaj mwen an oubyen apèl mwen an avèk Polis Nasyonal Dayiti e ke nou bezwen, nou gon komisarya ki tou prè nou la, Pòtay Sen Jozèf. Nou ka toujou remèt misye Pòtay Sen Jozèf nou vle. Men, e nou di sa, Nou di sa, nou p ap remèt misye pou yo asasinen l sou kont nou. Paske, m ap repete l on milyon fwa, Dieu seul sait konbyen fwa ke bagay sa pèsekite lespri m. Paske tout nèg nan Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout, nou tout gen pitit fi. Krim odye, krim sal sa, nou wè moun ap pran pou yo politize a, e ke fòk demwazèl lan, Evelyne Sincère, fòk pou on fwa, e ke laverite etabli fò manzè jwenn jistis li. Li lè pou n vin pran dosye, ap fè dosye fè politik. Men jenn gason an la, e pou misye vin devan lajistis. Si e mwen ki te ba l fè yon zak, si e Jenèf an fanmi a li ye, manyen youn, manyen tout ki te ba l fè yon zak, nou t ap tou pran misye la, nou t ap touye l, nou pa t ap kite kò a, moun pa t ap jwenn kò a. Lè konsa kounye a nou pa t ap kite okenn prèv. Pa gen moun ki egare. Pa gen moun ki egare, nou pa t ap kite okenn prèv. Men, kòm nou konnen ke nou klè a konsyans nou, kòm Jenèf an fanmi a li ye, manyen youn, manyen tout, konnen misyon nou se goumen kont krim sal sa yo, pou nèg pa pran pitit moun, tiye yo, vyole yo, nan move kondisyon konsa, kòm nou konn misyon nou se goumen kont sa, e poutèt sa nou arete misye, nou vle remèt li, e n ap remèt li bay lapolis, bay laprès, se pou tout moun wè ke nou remèt misye, nou pa ba l yon kalòt, kounye a lè l rive devan lajistis pou l di si se Barbecue, si se G9, èske misye te fè pati de G9? Paske nou fè tout tan nou sou twal yo, polisye ki panse ke e mwen blaze yo, Paske mwen pran misye m prezante devan laprès yo. Men nou pat janm wè sou twal la, sou rezo yo, valè fwa ke yo pran foto m e ke yo ap pibliye, y ap atribiye m a yon moun ke m pat konnen. Se pou la premyè fwa ke m rankontre misye. Jodi a, n ap remèt misye. Nou p ap fè dilatwa. Radyo k kouri ap di nou te voye misye fè zak epi n ap fè dilatwa. Radyo k ap kouri di sa. Nou p ap fè dilatwa. Ok Nou pap fè dilatwa, kòm pwopriyetè radyo a toujou di l gen bezwen m, m ap ret tann li epi m ap pale avè l. Nou pap fè dilatwa. Li lè pou bagay sa yo fini nan peyi a. Li lè pou bagay sa yo fini nan peyi a. Nou pap fè dilatwa a misye. Okontrè, nou poko vle remèt li pou nou pa touye l. Paske nou ka touye l nou di e nèg Jenèf ki touye l. Nou ka touye l nou di nèg Jenèf te bat li pou l pa pale. Nou pa manyen l. N ap remèt li bay lapolis, bay lajistis jan l ye a la. Epi e pou laverite fèt, si e nou ki te voye l pou tout moun konnen. Kiki, fò ou ka fè yon ti kanpe pou nou pou pèp la wè ke yo pa manyen w, ni ou pa gen anyen k rive w. Ok. Ou mèt chita wi. E kòm ou di ou t ap planifye avèk ansanm ak fanmi w, ou te konte rann tèt ou avèk lajistis pou gen limyè k fèt sou dosye a? Egzakteman. E poukisa w pa t fè sa depi oparavan? Mwen te di sa deja nan radyo. Maten an m ap pale nan radyo mwen di sa. Ok. Ok Kiki nou di w mèsi, nou swete w bòn chans pou swit yo. Egzakteman, mèsi anpil. Ok mèsi avèk tout moun ki t ap gad live la, pa bliye kontinye pataje l, se te Radio Innovation.